Kèlkeswa moun ki prezidan peyi Dayiti ou gen plis kòve nan men w ke Satan. Plis kòve ke Satan. Satan pi alèz kon chèf deta Ayiti. Paske nou se yon peyi nou vèbal, nou fè lanmou vèbal, nou gouye vèbal, nou gouye nan fènwa, nou fè timoun yo san konte. Tout nan bouda prezidan an. Tèt chaje. Tout nan dèyè prezidan. Yon Ayisyen k viv 12 janvye, yon Ayisyen k viv lanmò prezidan Jovenel Ayiti, ou ka ba Jezi lanmen. Kisa? Le 12 janvye, ou wè jan moun yo mouri, moun yo gaye nan lari. Gaye! Gaye! Tout kafou gaye! Tout koridò yo mò 12 janvye. 13, 300 mil Ayisyen pèdi vi yo. Men gon chèf deta, m di w k mouri tankou yon chèf bandi. Nan Rambo, nan Niko, nan Van Damme. Mouri rache bale, lang deyò. M salye la fanmi prezidansyèl, m salye nou. M salye madam Martine kote l ye a, m salye madam Martine kote l ye a, m mande l bon retablisman. Y konpri 3 pitit prezidan Jovenel yo. Men peyi a se yon peyi kòve l ye. Kèlkeswa moun ki kwè ka chanje Ayiti w ap wè mò. Ayiti pa ka chanje. Il ne change pas. Se yon peyi modite. Maledisyonte. Medite. Modite. Blagè, peyi a modite. Modite, jamè chanje. E si Letènèl vin Ayiti yon wikenn li ka pran lanmò l tou. Fò l pridan. Anmwe! Wi. Paske si Letènèl vin sou tè a. L ap pran vye lanmò. Tèt manman. Medam, mesye, se blagè wi la. Nou konnen, chak vandredi. M pa t vle pale, men fò m pale. Moun lakay mwen di m pa vin nan show a, fò m pridan, m pap janm pa vini. Misyon m se fè moun ri. Kèlkeswa lè sikonstans Dayiti, kèlkeswa lè lanmò, hein, ou se sèl peyi ou pran lanmò pi fasil ke bwè dlo. San maladi, san fyèv, san grip, san dan fè mal. Ebyen, nou di yon moun ki k ap fete avèk blagè la, Matelo Sylvain. Hein? Donk, se de la part de Rafi. Donk, mèt Gerbier, je crois. Gerdier ou Gerbier. Antouka, se ak blagè n ap fete la. N ap fete. Men, Gerbier. Di mesye Gerbier n ap fete a 50 pousan. 50 pousan pou tristès li ye. 50 pousan pou tristès. Paske ou wè m di w sa, peyi Dayiti, jan yo aprann nou viv, yo fè n viv mal depi titatout. Yo fè n aprann rayi moun. Yo fè n aprann rayi drapo nou, yo fè n aprann rayi peyi a. Ou wè Jovenel, menm chen rayi l, menm chat rayi l. Paske se aprann yo aprann nou rayi moun. De gon peyi kote nou renmen Ayisyen, paske se di linyon fè lafòs. Fò n gen fòs. Se mo sa n trayi k fè n ap trennen. Paske Ayiti pa gwo, 27 kilomèt kare. Se pa pla menm tou. Men, nou pa gen kè, nou pa gen santiman, nou pa gen volonte, nou pa gen lanmou. Mwen panse fòk nou repanse peyi a ankò, paske peyi Dayiti pa ka viv nan krim. Tèt chaje. Paske krim se le vèb kriminèl o feminen. Blagè, sa vle di ke si Jezikri vin la, konbyen tan ou panse Jezikri ka fè avan ke yo atake l? Si Messi, Ronaldinho vin viv Ayiti, nan 2 jou ou pòv. Nan moun k ap mande l. Moun k ap tcheke l. K ap ba l SMS. Moun k ap ba l WhatsApp. SMS. SMS. Wè Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar, yo gen lyon pou yo viv tankou pandan 200 zan byen. Mesye fè 3 zèd tan nan otèl Ayiti, yo pòv tankou mwen menm. Pòv! Pòv, pòv, pòv. Ki bò Ayisyen sòti? Jezi kreye lèzòm a son imaj, a son resanblans. Men Ayisyen sòti nan pwèl Satan. Ou pa menm mechan, Ou pa yon kriyèl, ou pa yon kriminèl, sot nan pwèl satan mechan. Ou pa n ap tiye moun n ap ri sou mò a. Kisa blagè? Ayisyen sot nan pwèl satan, pwèl satan ap jwe nan pwèl li, ayisyen vole vloup. Nou kriminèl, mechan, tiyè. Non, lanmò a jwe sou mwen, fò n viv avèk kè nou. Nan kèlkeswa nan nivo n ap fè politik an Ayiti, fò n fè lalimit. M ap di w byen, Ayiti se pou nou li ye, men nou jere l trè mal. Nou jere l an kokorat. Blagè di nou yon gwo bagay wi. Yeah. N ap fè politik, men se pou nou fè l avèk yon limit. Limit. Nou jere peyi a an kokorat. Ki fè n pa gen respè devan Gwadloupeyen, devan Fransè, devan Dominiken, Ameriken, paske nou pa konn Desalin goumen l pran lanmò mal pou nou. Desalin pa wè Jovenel yè swa. Di Jovenel salòp sal. Yo rankontre? Bon, gen zen k fèt nan yon ba yè swa. An gon zen. Desalin di Jovenel salòp sal. Bon pou yon vye mò. Ou te ka yo ka fè m koupe lang ou salòp sal. Pou yon vye mò la. Ou pran yon vye mò pou okipe enpav. Ou mouri pou okipe enpav, salòp sal. Ou ko wè? Ou okipe salòp sal. Desalin rankontre ak Jovenel. Li pale avè l nan yon ba yè swa. Yo fè gwo zen, yo kenbe len kenbe lòt. Ayiti, pa pran vye lanmò pou Ayisyen monchè. Ayisyen manke serye! Wa dwa mouri pou li! Jamè! M pap ou gon peyi kote menm chyen an trayi prezidan an. Ka prezidan menm chyen an trayi l wi. Menm chyen? Y aprann li rayi prezidan an chyen an. Jovenel ap mouri menm chyen pa jape lakay li. Men yon fistibal al tire pou li letènèl le dyab le lougawou. Il est mort quand même le président ale kanmenm an pè kanmenm. On peyi salòp sal peyi fatra. Peyi poubèl. Pou vye lanmò. Donk menm chyen lakay li pa jape. Trayi l monchè. Yo ba l yon alpo li bliye prezidan wi. Gon chyen k avèg ki renmen Jovenel yon chyen k avèg wi. Yo vire tèt li wi. Chyen an bliye prezidan si l te la. Prezidan mouri an mato nan men, mato nan men, mato. Nan goumen an mato. Lòm mato, l mouri an mato. Pete je l, kase pye l, pete je l. Mechan! E si Letènèl pran Ayisyen nan sen l, y ap fout tchwe l tou pi mal ke Jovenel. Y ap foure dwèt nan dèyè l. Mesye, jodi a se vandredi, vandredi se 16 mesye. 16 jiyè. Blagè se jisteman pou di pou di nou bon wikenn enben paske kanmenm fòk nou gon ti bagay mezanmi pou n al ri rete sou youtube la tanzantan pran maten deba a. Depi ta tout. Yo rele ayisyen mouch a vè. Kòman? Mouch a vè. Se non ayisyen sa. Atravè lemonn nan 5 kontinan nou se mouch a vè. Mouch a vè kòman l ye? Mouch la pa ka manje mango a l kaka ladan l. Li kaka louvri bouda li bay 2 plòt kaka nan mango. Mouch a vè. Se sa yo rele ayisyen. Yo pa ka jere Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, yo kouri dèyè Dadou, Ayiti gaspiye yèswa devan Kanada. Nou se mouch a vè. E si Jezi Kris, dans la grandeur, dans la puissance, dans la force, asepte nou, ba nou lanmen, e pou mò l. N ap tchwe Seyè a. M t ap pale avè yon doktè yèswa, doktè a di m ke gen Ayisyen ki te nan klouye Jezi tou. Se Ayisyen pou, Kisa? Se Ayisyen ki klouye yo wi. Ayisyen nan kisa? Tchwe Jezi. Oh. Ayisyen kot klou yo wi. Yo ale tchwe Jezi a 9 klou, Ayisyen pran 33 klou. Jezi pran klou l menm nan lang. Ayisyen mechan, kriminèz. M pridan avè nou. E m pap manje nan men nou. Bann salòp sal. Kote w ap manje blagè? Bann salòp sal. M ap manje nan madanm mwen, m klè avè l tou. M klere manje avan m manje nan men nou. Kriminèl, nasyon kriyèl, tiyè, tiyè a gaj. Wouy! Dieu rayi sèt nasyon la. Oh! Lè w ap manje nan men madanm ou. M flache la flash. Jan Jovenel mouri fasil konsa monchè m pridan monchè. Yon prezidan mouri menm chen pa jape. Menm poul pa fè koko menm pou menm kok pa di kokoriko. Prezidan mouri an silansyeman. An doulèman. Yeah. Yeah. Ou gon prezidan, chèf deta, kèlkeswa pwoblèm ke w gen avè l, jere l an ayisyen. Paske ayisyen pa mechan jan w panse a. Paske gen anpil ayisyen ki plen de jan mò a vini an. Mò a fè ayisyen mal paske ayisyen se yon pèp ki trè sansib. Ou wè ayisyen an, e nan bò fèb la li ye. Ou wè pwoblèm Jovenel gen, Jovenel se sèl prezidan ki gen plis manifestasyon sou latè. Jovenel se prezidan ayisyen ki gen plis manifestasyon, li gen 1 milyon manifestasyon. 1 milyon manifestasyon. Pè dèyè l, monseyè dèyè l, pastè dèyè l, ougan dèyè l, venerab dèyè l, senatè dèyè l, men li la. Il est présent quand même. Vous avez effacé comme un devoir. Yo efase prezidan tankou devwa. Ban m di w byen. Ou wè m pa pè pale. Mwen se Ayisyen, m se black. Wè, m wè w pa renmen pale. Yeah, m pa siryen, m pa libanè, m pa irakyen, m se Ayisyen. Nèg tèt grenn, nèg solèy. Solèy, nèg douya, nèg geto, nou pran fòm geto a. Si w vin tire sou mwen, w ap wont, w ap sezi. Paske kòman jan peyi a ye a, m oblije vin pran fòm peyi a. Mwen, m pa fè moun konfyans. M oblije mache ak grenad la. Oh, ou gen.